Pouf, dife. Depi m lage, se kòmsi se yon bonm dife. Pa di w pa t konn sa. Ou sou chanèl pa w la menm ki se chanèl Bebe Tasso a, ki baze sou maji lakay. M la pou m montre w sa w pa t konnen de maji. Jodi a, men yon bonm videyo m pot pou ou zanmi m. Èske w te konn sa? Gen moun ki pral di w ap mache kay bòkò ou nan maji. Lè sa a di non, m pa nan maji. Se chanèl Bebe Tasso a m ap swiv epi m aprann tout bagay sa yo. Bon, e kijan nou ye timoun? M espere nou anfòm. E jodi a la m vin avèk yon ti videyo pou ou, kijan pou chame mennaj ou. Bon m di ou e demwazèl, pou chame yon moun ou pa bezwen lave devan w pou ba l bwè dlo a pou chame l non. Sa a se yon vye cham li ye, sa a se cham moun e moun konn itilize lontan pou fè moun mal, sa e vye cham yo ye. E pou chame yon gason pa bezwen lave devan w pou ba l bwè, epi pou yon fi, e pou yon gason chame yon fi tou pa bezwen lave devan w pou ba l bwè. Kijan? M pral montre w yon fason trè fasil pou chame yon moun. Trè fasil. Ou wè cham sa? Gade, jamè kite w. Moun sa pap janm ka kite w menm. Gade, ou menm ki pou vle, lè w vle pou moun nan kite w, moun nan ap kite w. Men toutotan w pa vle pou moun nan kite w, moun nan pa ka kite w. Nou tande m? Sa rele w cham pou vi. Cham pou vi. Se sèl si tankou e youn nan nou menm vin mouri, bon, lanmou an vin kraze. Men afè e tankou lè sa mouri l ap vin dèyè sa, lè sa mouri l ap vin dèyè sa, pa gen sa vre. Nan cham sa m pral ba nou an. E kijan w pral chame moun nan? Bon m di w pawòl. W ap gen bezwen yon ti bokal ki gen tèt. Yon ti bokal ki gen tèt. Epi w ap bezwen yon ti sik blan. Yon ti sik blan. Epi w ap bezwen yon ti poud kanèl. W ap bezwen yon plim, w ap bezwen yon papye blan. Ou fin gen tout bagay sa yo la? Ok, ban m yon ti poz pou sèlman 7 segond, epi m ap vin kounye a pou m ka montre w kijan pou abòne ansanm avèk chanèl lejand sa, epi m ap vin kounye a kounye a. Pase chanèl sa, depi w ap swiv li, moun yo ap di w nan dyab. M ap vin kounye a. Zanmi m, se pa yon gwo bagay. Ou wè ti ekriti wouj sa ou wè ki make subscribe lan? Sa vle di annik klike sou li. Ou wè lè w klike sou li, li p ap wouj ankò, l ap vin nwa. Pase lè sa ou abòne ansanm avèk chanèl la. Epi kote w wè ti dwèt pous sa, annik klike sou li zanmi m. Si toutfwa w ta bezwen pataje videyo m yo, klike sou sa. Epi ou wè lè w fin fè sa zanmi m, pa gen kè kontan pase m non. Antoulèka m sou travay. Ok, m retounen jan m te di nou an. M retounen apre poz la. Ou abòne ansanm avèk chanèl mwen an, mèsi. Ou like videyo m nan, mèsi. Ou pataje l pou mwen, mèsi anpil. Ou kite yon kòmantè pou mwen, m pral li l, m ap fè w repons. Timoun, bon m di w kijan pou chame yon moun san pwoblèm, san tèt chaje. Sèlman chame ale nèt. Fè moun sa drive nan pye w kèlkeswa jan w vle. Ou menm sèlman pou moun sa wè. Bokal la m te di w la zanmi m. W ap sèlman pran bokal sa, w ap pipi ladan l. Kou w fin pipi ladan l, papye blan m te di w ap gen bezwen an. W ap bezwen pou ekri non moun sa nan papye blan an ansanm avèk plim sa m te mande w la. W ap ekri non moun sa 7 fwa nan papye blan an. Kou w fin ekri non moun sa 7 fwa nan papye blan an, w ap pran papye a, w ap vlope l, w ap mete l nan ti poud la, e, eskize m, w ap mete l nan ti bokal la ke ou pipi ladan l nan. W ap mete l nan bokal la ou pipi ladan l nan. Kou w fin mete l nan bokal la ou pipi ladan l nan, ti sik blan m te mande w la, w ap pran ti sik sa w ap vide l nan pipi a. Ti poud kanèl la m te mande w la ankò, w ap pran poud kanèl sa w ap vide l nan pipi a. Ou wè kou w fin vide l nan pipi a, w ap pran yo, w ap brase l, w ap brase l, w ap brase l. Apre sa w ap bouche l, w ap pran bouchon bokal la w bouche l. Kou w fini zanmi m chache yon kote bò lakay ou. On ti kote ki toujou fre oubyen bò on ti dlo zanmi m. Antere l. Gade, men avan ou antere l, lè w ap brase l la, w ap di konsa, entèl, m mete w la, se sèlman sant mwen pou pran. Se sèlman avè m sèlman pou ye. M mete w la, se sèlman sant mwen, sèlman pou kole sou mwen, sèlman pou adore m, sèlman pou pase men sou mwen, sèlman pou ban m lanmou, pou ban m love. Se pou sa ke m mete w la. Epi w ap bouche afè w, w al yon ti kote ki fre, swa bò yon ti dlo m pa konnen, epi ou antere ti bokal la. Ou mete l la. Epi zanmi m vire ale zanmi m. Apre 3 jou, cham ou ap mache zanmi m. Cham ou ap mache apre 3 jou. Moun sa fè chyen nan pye w. Moun sa gade kote w ye se la moun sa ap santi pou l ye. Moun sa p ap janm ka kite w zanmi m. Sa se meyè cham timoun. Ou te renmen video a? Ebyen bonm yon like. Ou te renmen video a? Pataje l pou mwen. Ou te renmen video a? Abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Ou wè kounya m pap fè video yo long. M ap sèlman vin avèk video epi chak sa m lage se yon bonm l ap ye zanmi m. Mèsi anpil paske w te ret swiv sa chanèl mwen an. Pa bliye abòne ansanm avè l pou w ka pa rate okenn video k ap vin ok. Ok mèsi.